Veronica, je m'adresse avec Victoria. Je sais, men kontwole sa w ap di, ou pa ka ap di ke. Antouka, m pa nan pil bagay sa ansanm avè w. Lè w vin ou vin fè m esplikasyon pou li an. Se pa ke l ou ye? Esplikasyon ki sa? Ke l ki sa? M pa fè esplikasyon non. M jis mande w, pou ki rezon ki fè w bat li? Èske se timoun ou, ti sè w, oubyen timoun ki ret lakay ou k ap dòmi devan kabann ou? Hein? L'un ou l'autre. Epi ou wè sa sanble avèk moun ki te ka ti sè m? Sa vle di sa? Ou pi bèl pase l? Ok, donk nou pa pale de sa. Ban m di w ti bagay. Ou wè jodi an, mwen vini pou yon bi ki byen detèmine. Victoria ap remèt ou tout kou ba li yo jodi a. Epi m kanpe dèyè l. Ban m di w bagay. Lè w pale de Victoria ap remèt mwen tout kou yo, ou pa panse ke ni ou menm, ni Victoria, kou sa ke m te bay yo a, kou sa ou mennen pou l remèt mwen an, se nou menm ki ka pran l? E vre? Kilè w ap kòmanse? W ap kòmanse kounya la? M pa bezwen konnen non. Dayè se nou ki te kòmanse. M panse ke nou te la tout lè la. Ekout, m ap kanpe, l ap remèt ou kou. Nou twò lach, nou twò fèb, nou twò piti pou bagay sa yo. W ap blabla la chouchou. Epi w tou, Veronica, ou antre nan yon koze ki pa pou ou. M pa bezwen konnen l non. Donk, m konnen ou bat li paske l ap pale w pou byen ou, se sa? Ok, kòm ou mennen Victoria Passe à l'action. M tande w. E passe à l'action! Avanse vin jwenn mwen. Mwen ka pot tèt mwen ba ou. E pa bèl kalòt, sa w fè la? Sa w vin fè la? Sa w fè la? E pa leve nan figi m. Talè. Epi ou pa vin pou lapè jodi a, vin jwenn mwen. Kisa w fè la? Hein? Sa w fè la? Di m pale w. Sa w fè? Avanse! Sa w fè la? Sa w fè la? M pa t di w t ap jwenn jodi a. Kisa w fè la? Hein? Poze w. Poze w. Sa nou la, medam? Oh! Kisa w genyen? Sa vle di, se sèl ou menm ki te konn bay kalòt? Men kè bagay sa leve nan figi m. Nan figi w menm m leve li, sa w genyen? Sa w ap fè? Tout moun konn sa m fè a. Kisa n fè? Epi w wè pwochèn fwa lè n ap jwenn avè w, n ap fè pi mal. Ann ale. Ann ale ou menm. Bèl la. Baby. Ok. Jodi a babe, m vin kote w, se pou m ka raple w lanmou m pou ou se pa yon foli. Koz se santiman m vin gen pou ou a ki vin pèmèt mwen. Se vre, menm si w ta vle ale, m p ap wete w. Men pa bliye nan kè m w ap toujou gen plas ou la. Efektivman. Jodi a m vin kote w pou yon dènye sijè. Yon dènye pale anvè de Victoria et Clara. E, kisa w gen pou di? Sa m pral di a, se pa yon bagay k ap vrèman di men. Men m vle kòmsi lè w wè medam sa yo nan yon wout pou plis ekate yo. Pa nan pale ansanm avè yo. Menm jan m te di w li, dènye mwa yo la, si w wè demwazèl sa yo nan yon wout, w ap retounen, w ap tann yo fin pase avè sa w prale. Souvan pou yon bagay mal va rive. Yo, Jordany, fè m jwenn avèk manman m non. Fò jwenn a manman m. Yeah man, mwen anvi fon chita pale avèk manman w baz. Ok, kisa ou gen pou di a manman m? Pou m esplike manman w kòman w fè ou nan sitiyasyon sa baz. Petèt li ta rale zòrèy ou menn. Ou serye la Lovens? Yo, vrèman serye menn. Fè m jwenn avèk manman w pou m esplike manman w men kòman istwa a ye baz. Paske m te konn pale w menn. Bon pou ki jan de zanmi ou menm? Sa vle di la e lè nou nan jan de sitiyasyon sa e lè sa ou bezwen met manman m okouran? Sa fè ou pa fè fason pou n jwenn Bella avan. Petèt pou l rale zòrèy ou menn. Paske lè m te konn pale w m te konn di w non baz, ou te kite lanmou gide w menn. Men kounye a frè ou fè m pa ka ret lakay mwen, m te ka ret lakay mwen. Yo, m te ka ret lakay mwen m kouche oubyen m ap fè yon lòt bagay men m ap mache. Banm di w bagay. E pa nan moman sa pou n ap tounen dans le passé. Tout sa k pase, rete nan pase baz. Wè la, ou te gentan pwomèt mwen ke w ap ede m jwenn Bella. Manman m, manman m pa gen pou l revyen a sa la. Ou konprann sa m di w la? Men aprè manman m a kont jan de bagay sa, ki lè sa te pase. Men kisa m te konn di w menm? E pa dat n ap chache Bella non menm. Kisa m te konn di w? Ou konn sa k di an? Lè Veronica pale ansanm avè w, m di w yo, okipe Veronica menn, li p ap bay vag vre. E lè sa w tonbe damou, w ap sesi, w ap dat. Men kounye a menn, m ap mache depi avan yè menn. Wè, wè, wè sa w ap di yo la, bon pa gen plas yo la frè. Yo pa gen plas yo la. Konprann? Paske ou te gentan pwomèt mwen ke n ap jwenn Bella. E n ap fè tout sa k posib pou nou jwenn Bella. Lè n fin jwenn Bella menm. Ok, konprann sa m di la menm. E lè n fin jwenn Bella ou menm. Ou gentan wè, ok, e paske ou wè m pa alèz ou menm ki fè ou chwazi ede m. Kounya la ou bezwen mete manman m okouran pou m tonbe nan plis pwoblèm menm. Kote ou pral jwenn li la? Bon n ap jwenn li menn.